gen tou pou te jete Jean Bertrand Aristide. Nous sommes, par exemple, en 2008, lè René Préval, avec le fameux mouvement émeute de la faim, jan yo te rele l lan, Préval te deside avèk ekip li evakye Jacques Edouard Alexis. Yo met bèl mwayen nan lari, epi yo pale de mouvman emet, nèg la kreye yon bagay ki vin fè w li bay egzakteman sa l bay la. San konte kokennchenn mouvman k te fèt, nou sonje l, an fevriye 2006, lè moun yo t ap mande rezilta eleksyon, epòk sa a, se te Préval fas avèk Leslie François Manigat. Nou sonje moute Montana, se anpil anpil lajan te bay. Fas a Jovenel Moïse, kont kòb Petro-Caribe a, nou sonje mouvman kont Jovenel Moïse, e se aprè m ap vin konprann on parlait de plus de 10 millions de dollars US ki te enjekte nan lari an pou te kapab fè gwo mouvman w te konn wè yo pou te ranvèse Jovenel Moïse. Sa vle di ke le pèp konsyamman poko deside pran lari an tout bon vre. Sèl mouvman ke m ka konfime, se vre te gen enfiltrasyon un peu plus tard ladann, men mouvman, yon mouvman reyèl ki te fèt, nou sonje l, se te 6, 7, 8 jiyè 2018. Boukante lapawòl. E pou te rive kase mouvman sa a, gen 2 bagay ki te fèt. Non sèlman yo te retounen sou desizyon gaz la, men te genyen pouvwa ki te ba yon dènye lajan pou te kapab aseni teren an. Men, 6, 7 jiyè, se te vrèman yon mouvman, se te konsyans sitwayen yo ki te di gaz la pa ka moute d'une part, men d'autre part, ou konnen te gon fristrasyon apre Bèljik, Brezil la. Sa te tou la tou. Epi moun yo fè fristrasyon yo pase, ekip, ou konn Ayisyen, yo toujou kòmsi yon mouvman tizè Brezil, yo tou fè fristrasyon yo pase. Epi peyi a pran premye lòk solid. E ou konstate peryòd sa pa t gen de moun menm ki te kòmsi ni anonse mouvman ni fè kwakseswa. Men, nan mitan mouvman an, swa samdi maten, ou pral wè gen de moun ki pral kòmanse oryante de moun pou al kraze biznis moun. Sa a, li ta pral vini samdi bò dizè konsa nan maten. Sa vle di kisa? Tout mouvman ou wè k reyisi pou jete yon prezidan de la repiblik se paske gon franj anndan sektè dèzafè ki pa konfòtab avèk pouvwa a ki enjekte mwayen pou kapab jete l. Jodi a, si te gen nèg la a nan sektè dèzafè Ariel te deranje, yo t ap enjekte mwayen, mete kòb nan lari an la a pou kapab jete Ariel. Lari a pa gen kòb ladann la. E kit se mouvman k fèt nan sid, vil Okay, kit se mouvman k fèt Tigwav. E sa k fè, m ta renmen moun Tigwav, menm jan anpil anpil te pran lari an, montre e pwouve ke Josué Pierre Louis pa achte yo vre nan reprann mouvman yo an si se pou yo l ye. Boukante lapawòl. Se plis qu'un défi. M ta renmen mouvman k t ap fèt nan vil Okay la pwouve ke se pa t pou pòs, se pa paske nou te bezwen delegasyon an d'une part et d'autre part nou an atant pou n al jwenn meri Okay la. Vis delegasyon. Pou n jwenn vis delegasyon, pwouve ke se pa bras. Se pa mouvman abolotcho, se pa dèyè dyòb, se pa dèyè pozisyon de espas ke n ye. Radio Mega. Mwen menm sa m klè sou kesyon sa. Jeremi, èske gen bagay ki rive vin jwenn Jeremi? Men Jeremi petèt, yo t ap fè yon mouvman chofe jarèt. E Pòtoprens menm, ou konn Pòtoprens deja sa l vle di. Pòtoprens se sa l ye a. Men, m toujou di n, moun yo poko nan kondisyon vre pou yo soti pou tèt yo. La a, w ap gade jodi an, anpil ponp bay gaz. E bagay la yon ti jan kalme. M wè tout machin rete an liy ap pran gaz eksetera tout kote prèske. Epi bagay la kalme pa gen anyen. Men poko genyen mouvman tout bon vre, poko gen konsyans nasyonal lan sou sitiyasyon. E dayè, mwen di l plizyè fwa, kan je regarde Ariel Henry, newològ, chirijyen de son eta, nèg ki abitye ouvè sèvèl moun, ki pa gen anyen kòm sansibilite, il est insensible. Se vre ke se pwofesyon l, l ap eseye sove vi vre, men lè misye ap fann tèt on moun, l ap wè san, ça ne veut rien dire. Gen de moun ki estime ke sa, dèfwa, se on mouvman sinik. E si w gade look Ariel Henry, misye toujou an dèy. Se yon nèg ki toujou an nwa e blan. Misye toujou an nwa e blan. Kostim nwa, kravat nwa, chemiz blan. Sa vle di se yon nèg ki toujou an dèy. Kostim nwa, kravat nwa, chemiz blan. Se resaman m kwè m te wè misye Jeremi e li te mete m kwè se yon abèl ble lè l tap lè yo tap pale de lajan an. Sa vle di se kanmenm Ariel. Mwen tap tande zanmi m frè m Louko Désir ki di e les jours de Ariel Henry sont comptés. Eske Ariel ka kenbe sa? Sa kap fèt nan lari an pa vle di anyen pou Ariel. Il est insensible. Dayè se kòmsi ou te di pou misye atè a plen tè. Dayè avantaj li genyen, li pat fè pwomès de kanpay. Avantaj li genyen se ke li pa dwe w anyen. Misye pa dwe w anyen. Ok? Dayè se yon lepè vag misye ye. Misye pi vag ke René Préval. Alò se menm ekip la. Se menm ekip la. Menm jenerasyon tou. Wi, menm moun yo. Ou konprann? Sa vle di ke sèl medsen Préval pat medsen. Ça ne veut rien dire. Ou mèt fè manifestasyon, leve ponpe, kraze brize, ça ne veut rien dire. E tankou de moun nan Sid ki di ke misye pa gen dwa nonmen yon delege depatmantal, m sonje nan yon emisyon ke misye t ap patisipe nan Scoop, misye te di menm lagè, menm lagè li ka deklare. E fini peryòd, menm lagè, li di menm lagè m ka deklare. Moun nan Sid y ap jis raple Estenvil, nou la! Ou konprann? M ka deklare lagè. E raple, wè, nèg la nome minis, monchè, li nome direktè jeneral. Li nome direktè jeneral polis. Ou konprann? Ça ne veut rien dire. E li revoke moun li vle tou. Dayè, nan koulwa, selon sa ekip Ariel di, yo di w Ariel ka ale bò zòn 2027 oubyen 2028. Hein? Non, fò nou pa fè pwomosyon pou sa tou, non. Non, mwen m bay enfòmasyon m ap bay, m pa nan pwomosyon. Hein? Se enfòmasyon m bay. Non, gen nouvèl ki pa nouvèl. Kisa k pa nouvèl la? Non, gen de bagay, gen de enfòmasyon se chen kraze yo ye. Tankou sa? Kon sa ou pa m pale. Non men fò m raple moun yo. Chen kraze sa ye. Non, li pa chen kraze. Nèg la bay dat. Gen de moun ki k ap pote yon bagay se fè divè li ye. Non! Enben nèg la bay dat e de fèt ou wè l ap woule. Non. Non, misye ap woule. Non. Non, misye ap woule. M di w, pwòch Ariel pale de 2027, 2028. Bon, yo ka mete 40, pa gen pwoblèm. Eh? Non, e la chen an kraze a. Paske Ariel pa p rive tout tan sa. Non, non, non. Kòmsi Ariel pral mouri an 2040? Yo mèt mete 40. Non, non, la, la, chen sa e pa kraze li kraze ankò, yon chen plati. Èske w konprann? Ariel pral mouri an 2040? 2040 se pou Ariel. Yo mèt mete 40. Non, si 27, yo mèt mete 40. Non, pa ka fè l konsa. Non, ki laj Ariel gen? Ki laj Ariel gen? 73. 74. 74, hein. 73? Ou di 2040. 2040, wi. Ann serye monchè. Sa vle di pou al fè 18 an la toujou? Sou tè sa la? Hein? Èske w serye? Non, ou pa ka fè l konsa tou menm. La e pa chen kraze sèlman. On chen demoli. Antouka, mwen m panse ke jodi an, si n ap fè on mouvman, ann fè on bagay serye. Epi mwen klè, nou pa gen enterè pou n ap kraze bagay moun. Moun yo pa gen okenn pwoblèm avèk nou. Gen de ti machann, gen de madan sara, si w ap fè on mouvman, fè on bagay 2 jou epi w fini. On jounen, 2 jou, fè on bagay solid, pwoblèm nan rezoud, n avanse. Men afè chak lendi, m pa konn si n remake sa, se chak lendi nèg yo baskile, deranje debi semèn nan. Si y ap pote boure, pote boure nèt. Si w ap fè on bagay, fè on bagay serye. Men cette histoire de kòmsi bay blag, ou konprann chak tan w fè on bagay la, m panse ke l manke kòrèk. Mwen menm, isi a, kontrèman avèk lòt nèg ki petèt gen enterè swa nan Ariel oubyen nan opozisyon, nou pa gen enterè nan anyen la a. E anyen pa vle di anyen pou nou. Paske, ban m fè on rapèl Valestin Juneau pou popilasyon, pou yo kapab konprann sètèn choz. Nou fè tout vi nou n ap kritike jounalis. E aswè a, m pral pote yon presizyon pou tout moun k ap koute n la. Jounalis yo, yo gen de enfòmasyon. Gen de enfòmasyon ou ka deside bay jodi a, Lè w fin bay enfòmasyon an, ou kreye yon enmi. E malerezman pa gen okenn swivi k fèt sou sa w di a. Ann di ou konn yon moun ki petèt nan de ka de koripsyon. Ou pale de li. Ou fin pale de li aswè a. Epi demen lavi kontinye. Et ça ne veut rien dire. Men lè w fin pale de moun sa a piblikman nan radyo, ou kreye otomatikman yon enmi. Men ki swivi k fèt? Ne serait-ce que swa pou ta arete moun nan oubyen ramne l a lòd. Pa gen sa ditou. M pral ban nou yon egzanp. M sonje an 2016, 2015, 2016, le fameux dosye chèk Pierre Espérance. Mwen gen yon zanmi m ki rele m ki di m monchè m bezwen fè yon ti chita pale avèk ou, epi l di m Pierre Espérance ap la. M di misye pa gen pwoblèm. Lè m ale nan Dèlma 48, Pierre Espérance la, m chita la, zanmi m nan chita la epi n ap pale. Epi Pierre ap pale, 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 m di zanmi m nan negatif, Pierre Espérance se sa l reprezante nan sosyete an, m pa ka fè l kado sa. M ap pale de dosye a kanmenm. Efektivman, se vre ke Pierre t ap di yon lòt banm lòt bagay, bon sa n vle, m pa bezwen pale de yo la, e ke m ale, m te gen kopi chèk la, m prezante chèk la. Dosye a fè yon skandal dan la Repiblik. Zanmi m ki te envite m nan rankont nan biwo l kote ke Pierre Espérance te la a, m toujou gen de trè bon rapò avè misye. Men, gen de zanmi m pral pèdi. Youn nan zanmi m pèdi ki te mande m pou m pwoteje Pierre pou li, se Jean Mona Metellus, ke m te gen de trè bon rapò, men m pèdi zanmi sa a, m pèdi relasyon m a misye kanpe. Men Pierre Espérance toujou gade m tou kòm yon, kòm yon bèt nwa, kòm yon nèg ke l p ap janm padone nan vi l. Bon, m fin fè sa, misye pa toujou rete kòm sekretè jeneral rnddh? Egzekitif. Sekretè egzekitif? Wi, direktè egzekitif. Li toujou ret nan fonksyon l. Wi. Epi l toujou ap pale. Bon, m fin fè sa, m kreye ènmi an. Poukisa? Bon, prèske kreye ènmi an pou anyen, wi. Tandike Jean Pierre t ap pale anndan sal kote n te ye a, si m te di Pierre, ann fè tèl bagay, Pierre t ap fè l. Jodi a, men sa k pase. Lè jounalis la, j'ai bien dit, avec preuve à l'appui, oubyen des preuves irréfutables, e pa nèg k ap voye moute non, dokiman à l'appui, bagay ki byen, dosye k byen monte, se pa voye moute. Mwen m se avantaj sa a nou gen nan Boukante Lapawòl. Pa gen voye moute. N ap di bagay la egzakteman jan l ye a. Boukante Lapawòl. Men lè ou fin, jounalis lan fin denonse moun nan, prezante dosye a, kisa k gen kòm swivi? Li kreye yon enmi otomatikman. Li fè enmi an otomatikman, epi l vin yon sib kounye a. Ki repons sosyete a bay? Absoliman ryen. Nan tout lòt sosyete, lè jounalis mennen yon ankèt epi l prezante yon repòtaj oubyen yon dosye, gen swivi ki fèt sou li jisteman. Men isit pa gen okenn swivi k fèt. Kòmsi ou vle chak fwa gen yon kowonpi, chak fwa gen yon vòlè, epi w denonse l, epi w ap kreye ènmi, epi tandike tout moun aksepte moun nan. M pral ba w yon lòt egzanp. Kouman w vle on nèg ki antre nan yon parleman, se vre ke l senatè de la repiblik, li rantre anndan sena a, l ap pran biwo, pa bliye, biwo sa yo, chèz sa yo, mikwo sa yo, se de taks ke leta pran nan men de kontribiyab nou tout. Anpil fwa tou yo konn kado e don entènasyonal tou. Pou yo ekipe yon enstitisyon. Gon nonm yo rele Rica Pierre, ke Lambert toujou endekse kòm nèg ki te vòlè yon dèlko. Misye rantre anndan, li pran chèz, li pran bagay, li pran bagay, li kraze yo. Tout au vu et au su de tout le monde. Li pran chèz, li pran bagay, li pran yo, li kraze yo. L ap voye yo jete nan lari a. L ap kraze yo. Epi jodi a pou pran nèg sa a vin planifye l avni yon peyi, ou pran l, ou aksepte l kòm minis planifikasyon, epi tout moun fè silans. Eksplike m sa. On moun eksplike m sa, on nèg ki vòlè on dèlko nan Sena. Peyi a konnen ke menm senatè parèy li endekse l kòm nèg ki vòlè on dèlko. Kòm nèg k antre nan on palman, pran biwo, kraze biwo, jodi a nèg sa se ministre de la planification et de la coopération externe. Bon, eksplike m sa. Boukante lapawòl. Bon, m ta renmen konprann ti sa, pa egzanp. Bon, si minimòm sa, m pa ka konprann li. Bon, sa w mande laprès pou fè, sa w mande jounalis pou l fè la? Kisa w mande jounalis pou l fè? Eksplike m sa. M pa konprann. M trè pa konprann sa. Bon, w ap mande m pou ke. E pa. Se vre ke anpil jounalis konn anpil bagay. Kòmsi pou jounalis la fè tout vi l, l ap kreye ènmi, epi menm nèg l ap pale de li an, l ap kwaze a nèg a tout kote. Pa gen okenn sanksyon k pran, pa gen anyen. Dayè sosyete a aksepte l. Ou gen ULCC ki soti on lis parlemantè ki pa t fè deklarasyon patrimwàn yo, ni lè y ap rantre, ni lè y ap soti. Bon, nèg sa yo, yo pral kandida ankò. E w ap vote yo. Bon, sa w pral, sa w pral eksplike m la kounye a? Laprès la nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, wi. Epi, kot jounalis la ye? Jounalis la atè a li ye nan lari an, wi. Mwen menm kote m ye, pa atè a m ye la. Valestin pa atè a li ye, Juno ye. Nou tout n atè a. N ap fwote a moun yo tou. Lè yo wè n, yo gade n mal. Yo ta anvi fonse sou nou. E moun ki gen la k fè pa fonse. Yo anvi fonse sou nou. Men, jodi a w ap kreye ènmi pou kisa? Kounye a, fò w jwe a lentèlijans tou menm kòm moun. Èske w ka fè vi w oubyen w al kache, w al nan mawon paske w te denonse yon moun, ou te pale de yon moun? M sonje yon lè, mwen pale de dcpj ki te envite Guerby Blaise. Mwen chita yon zanmi m El Rancho, ok, Guerby Blaise vin debake, l ap fè bwi. Bon, ou konn, nou konn tanperaman m, nèg ki janti, men tou nèg bèlè, ki gon grenn etap moun nan pa gen dwa rive, se touche a. Paske touche a vle di egzakteman sa l vle di a. Pa gen touche. Ou ka pale otan de fwa ke w vle, men touche a pa ladan l. Ok? Touche pa ladan l. Depi w touche, se ke w ap peye konsekans lan grav. Epi peye konsekans lan menm kote a. Ok? Bon, misye, pou misye, m se yon ènmi. Paske tou senpleman, mwen raple dcpj, nan kad lanmò Monferrier Dorval, dcpj konvoke misye, epi misye kouri al kache an Frans. Men se yon rapèl! Bon, kwak mwen di sa, ça ne veut rien dire. Èske jounalis la ka fè tout vi l ap kreye ènmi pou ou? Oubyen pou yon sosyete ki pa menm care de travay sa a? Non, men n pa ka kontinye l konsa tou. Se sa k fè dèfwa, gen de moun k ap di w laprès pa itil anyen, laprès pa fè anyen. Non, n pa kapab. Dayè, nan Boukante Lapawòl, nou fè yon gwo efò. Tout nèg ki ke n konn konsyan ki fè peyi an de mal oubyen k patisipe nan eta n ap viv jodi an la, nou pa ba yo mikwo. Ou wè yon premye efò n fè. Nou sanksyone yo. Ou wè yon premye efò ke n fè. Men jodi an, denonse moun yo, p ap gen anyen k pral rive. Pa gen anyen k pral rive. E anpil fwa, an fonksyon de enterè anpil moun, ou vin bèt nwa pou moun, menm moun nan, m pa konnen non, nan ti sèk pa li l ap kritike, e ou menm ki denonse l la, ou vin bèt nwa pou li menm, paske l se fanatik X oubyen Y, lè ou denonse l. Petèt gen de moun ki pran, ki panse se ou menm ki dwe vin fè tout bagay yo, paske ou denonse senatè Y, senat, depite X, prezidan, minis, lè w denonse yo, se ou menm ki dwe kale yo ankò oubyen se yo ki dwe sanksyone yo ankò. An prensip, medya li menm li la pou denonse. Ou menm, sanksyon moral la, sanksyon moral la, se ou menm ki te dwe bay li. Michel Martelly gen anpil medya ki te fè efò pou te di pa ale la, men moun sa yo te di monchè n ap fè yon eksperyans avèk yon vagabon, paske nou eseye twòp moun de byen deja anyen pa mache, ann fè yon eksperyans ak yon vagabon. Eksperyans lan fèt, men rezilta ke l bay la jodi. Antouka, mwen menm m panse ke chak Ayisyen konn egzakteman kisa pou l fè. Si n vle peyi a vanse, nou konn sa pou n fè. E m ap raple nou ke nou tout ki la nèt an jeneral, tout moun k ap koute n la a, gen de moun ki pa dakò lè yo di ke se chak Ayisyen ki kontribiye nan jan peyi a. Efektivman, se sa l ye. Paske le jou ke ou pa dakò yon bagay, ou konn egzakteman kisa pou fè. E youn nan pwoblèm mwen genyen, e m panse ke tout lòt nèg ki gen mikwo anndan peyi a, ki konn metye a byen genyen, se paske nan zòrèy moun nan, li tande twòp bagay. Twòp moun ap rablabla nan zòrèy moun yo, yo pa konn egzakteman ki direksyon pou yo pran. Mwen menm, kòm se yon vwa m ye, mwen di egzakteman sa m panse a. E sa k ka bon pou mwen an. Sa k ka bon pou peyi a. E m sèten sou li. San di petèt. E si m twonpe m, mwen twonpe m de bòn fwa. Men malerezman, twòp bouch ap pale nan zòrèy nou. Nou pa konn ki kote pou n oryante nou. Men, un fait est certain et clair. Ekip sa a ki la a pa kapab regle anyen pou nou. Tout moun konstate l. Ekip ki la a pa kapab regle anyen pou nou, se nan labim l ap mennen nou. Gen de moun ki di, gad kijan misye ap pale konsa, epi lè Jovenel li pat konn fè l. Tankou m te toujou di, mwen pou Jovenel Moïse fè 5 an. Men m te konn di tou e m te tande l, si gon lòt eleksyon k ap fèt, pi Jovenel pa ta janm ka imajine ke m ap vote pou li. E m sonje, nan premye rankont mwen te genyen avèk prezidan Jovenel Moïse, mwen te di l sa. Prezidan, mwen pou ou fè 5 an an, men si w gen pou w retounen nan eleksyon, m p ap vote w. Konviksyon m fèt. Sa vle di pou mwen menm se yon nèg ki klè. M antye nan fonksyonman m. Jovenel, m p ap vote w. Men 5 an an, w ap fè l. E se tiye sèlman pou nèg ta tiye Jovenel Moïse pou l pa fè 5 an. Jovenel t ap kite pouvwa 7 fevriye 2022. E si n te kite misye fè 5 an an, li t ap remèt peyi a an règ. So, galimatcha k gen la, li pa t ap konsa. Paske se nan kad on akò, on bagay solid, epi misye t ap remèt pouvwa a. Men galimatcha sa a, brasaj sa a, li pa t ap ka, li pa t ap fèt konsa. Mwen menm, Jovenel te eli pou 5 an. Gon gwoup moun ki te soti al nan eleksyon, ki chwazi Jovenel kòm prezidan. Se vre ke on parlait de 500 000, 590 000, se sa? Wi, 590 000. Se kantite moun sa ki te plis vote Jovenel, Jovenel prezidan. Men mwen, m klè, Jovenel avait un mandat de 5 ans. Manda 5 an. Men mesye k la yo pa gen okenn manda. Dayè Jovenel te nome misye kòm premye minis. Misye te sipoze kite primati lan 7 fevriye 2022. Paske apati de moman Jovenel Moïse pa prezidan de la Repiblik ankò, kòm se li ki te met misye, 7 fevriye 2022 te sipoze gon yon konsansis oubyen gon lòt bagay ki fèt, swa gon yon prezidan k monte, oubyen nou te antann nou sou yon bagay. Alò, li menm li t ap fè kèk jou kanmenm, li t ap fè kèk jou anplis 7 fevriye a, paske letan si n t al nan eleksyon, gon nouvo prezidan. Non, pa t ap gen eleksyon ditou. Pa gen eleksyon ditou. Li t ap rive yon kote kanmenm. Depi avan 7 fevriye a, ou konn manda misye ap fini, y ap antann yo sou yon bagay. Li te ka vin prezidan tou, si yo pa t rive antann yo. Non, pa misye, men misye retire tèt li, epi swa petèt l al nan palman an, rete 6 nèg kanmenm, li remèt sa palman an, kounye a palman an detèmine yon bagay. Kòm moun ki gen yon ti kras lejitimite jiskaprezan. Ou konprann? Men jodi a, mesye sa a, li pa gen anyen kòm manda, li pa gen anyen kòm pwomès de kanpay ke l te fè, li rete la. Dayè ou wè, koze eleksyon, mo sa a, se pa de mo ki pale ditou. Mwen menm, jodi an, ou wè anpil nèg ap fè jimnastik pou yo kapab kenbe emisyon, pou yo fè emisyon. Paske nèg prèske pa jwenn anyen pou yo di. Men kontrèman a de nèg ki te konn ap preche vyolans, nou pa nan tanperaman, nou pa nan sa a. Swa di moun al boule, al, non. Sof ke nou tout konn sa pou nou fè deja. Pouvwa sa ki la a, se pa yon pouvwa ki gen anyen kòm lejitimite d'une part, men d'autre part, li pa ka bay rezilta. E avèk li, pa gen anyen ke n ka fè de serye pou avansman peyi sa. Se sa, m panse ke ki ekstrèmman enpòtan pou ke mwen te presize pou moun yo. Men cette histoire de mete jounalis, et cetera, jounalis la pa ka fè anyen. Jounalis lan pa gen anyen l ka fè. E menm si l di w li, swa w di pa egzanp se enterè l li gen nan yon lòt klan, se tèl, kòmsi Ayisyen an vin tèlman alèz. Men nou menm isi a nan Boukannen Lapawòl, n ap toujou fè ti efò a pou ke n kapab sèvi w de gid, pou n eklere w, pou n di w egzakteman kote pou n ale. Nan tout peyi nòmal kote moun respekte tèt yo, lis depite sa yo ki pat fè deklarasyon patrimwàn yo ni lè y ap antre, ni lè y ap soti, nèg sa yo pa ta sipoze janm. Dayè, menm kanè CEP yo ta sipoze ba yo. Wi. Deklarasyon patrimwàn nan ki sa l ye? Anvan w antre nan pòs la, ou di men sa m posede. Lè w ap kite, ou di men sa w genyen. Bon, n ap konprann li difisil. Paske gen de nèg isit, m pral rale yon nèg pa egzanp. M renmen pran egzanp pou moun Pòdepè. M renmen pran egzanp. M ap rale yon grenn nèg paske m te ka rale plizyè. Men se yon grenn mwen vle rale. Si w konn lòt tou, rale lòt. Nèg ou pral rale a, m t ap di w pa rale li, piske m pa nan lis la. Kòm li pa nan lis. Sa e depite yo bay wi. Wi, men kòm li poko nan lis deklarasyon patrimwàn, sa vle di m te ka di w ann pa rale li, ann rale yon nèg ki nan lis la pito. Ou gen lis la avè w la? Ann rale yon nèg ki nan lis la pito. Ok, mèsi. E olye n rale yon nèg ki pa menm nan lis la. Paske w ka fè. M te ka tou fè rapèl la pou li tou. Wi, ou konnen. Paske m konnen gen de non k dèyè toujou, piske yo poko jwenn tout prèv yo. Y ap vin avè yo. Gen de non yo gen dout sou yo nan deklarasyon patrimwàn nan. E donk, se sa m t ap eseye. N ap rale yon nèg ki, n ap rale moun ki ladann? Wi, ann rale yon moun ki nan lis la. Mwen menm m gen yon ti pwoblèm ak telefòn nan k ap bay kèk jou la. M panse. Non, men fò m konnen moun nan posede anpil bagay tou, wi. Hein? Fò n konnen moun nan posede anpil bagay. Yeah. E n ap rale. Bon, si sa p ap deranje moun yo, ban m al byen rapid pou nou. Ou te ka bay lis la nèt. Victor Prophane, ok, e li pa t fè deklarasyon ni lè l ap antre ni lè l ap soti. Raphaël Salem, misye se Mamlad. Salem Raphaël. Li pa t fè deklarasyon ni lè l ap antre ni lè l ap soti. E Wilkerson Garnier, misye se Bèlans Tyòt, menm bagay la. Jacob Latortue, misye se Gonayiv. Genyen Fritz Adrien, Wanament, Mont Òganize e Kapoti. Alò, Fritz Adrien se Mont Òganize. Wanament la pa ladan. An, li pa Wanament vre? Wanament se te Elisma ki te depite. Nèg yo fon erè. Ok. E Eliance Petit Frère. Eliance Petit Frère, misye mouri. Misye Fò Libète. Misye mouri. Ok, yo pa t sipoze met misye menm tou. Fò Libète e Ferye, li mouri. Jean Michel Moïse. E Bonbadopolis. Se Bonbadopolis e Bèdeyèn. Genyen Jacques Julmios. Misye se Grande Rivière du Nord. Jacques Julmis. Se Julmis? Se Jacques Julmis. Nèg yo mete Julmios wi. Voilà. Gen ti pwoblèm wi, Jacques Julmis li rele. Mesye, fò nèg yo korije l tou. Non, fò jere sa. Non, e pa, ULCC fò n jere l wi. Non, e pa de misye ap pale la. Non, e pa de li ap pale. E pa de misye ap pale. Koripsyon, non. Non, e pa de misye ap pale. E pa de moun sa, alò, e pa koripsyon m te vle di, e pa de moun sa k pa fè deklarasyon patrimwàn. Non, e pa misye. Misye rele Jacques Julmis, si se moun sa, sa son lòt moun. Si se ansyen depite Grande Rivière rele Jacques Julmis. Ok. Genyen Winchell Olivier, ki Kavayon. Kavayon. Epi nèg yo mete Aken Kavayon. Se pa Aken Kavayon. Se Kavayon. Se Kavayon. Se w ap bay ti pwoblèm. Se Bossé ki te depite Kavayon. Aken. Aken. Bossé Aken, se Kavayon Bossé. Ok. E ULCC. Fò nou korije sa. Non, m tou pa gen respè.